Bonjou mes amours, kòman nou ye? Ann al travay ansanm avèk mwen maten an. Maten an la m pral travay. Ok. Mwen nan are a la m ap tann bis. Kounye a m di, poukwa pa m pa mennen nou ansanm avèk mwen. Jodi a m al travay an reta. Paske m te gen yon bagay m t ap regle. M oblije ale an reta. Kounye a m ap tann bis la vini. M pral fè yon ti montre nou wout la. M fè yon ti montre nou lari a. Kòman lari a ye maten an la, an mouvman. M ap tann bis lan pou vini. Yè m te trese cheve. Ban m montre nou. Sa e lari an k an mouvman la. Ok. Lari an an mouvman. M ap tann bis lan. Bis la poko janm ka vini. M pa konn sa k pase. An menm tan an tou l ap fè lapli. Wè koze, m pa gen parapli nan men m. Akoz lè lapli ap tonbe isi a, lapli ap tonbe avèk van, vin fè m pa achte parapli ankò paske m achte twòp parapli. Men kounye a lapli ap farinen m pa gen parapli nan men m. Lapli k ap farinen. Bis la poko janm vini non. Lè m ap sòti an m wè bis la ap pase kounye a la nan men lè a rive m pa jwenn bis. M santi je m anfle. Bis la pa janm vini mes amours. Bis la pa janm vini. Èske nou wè ti zanno sa fè m byen? Lè m di nou konsa, m ap mete zanno an, m ap mete l vre wi. Men bis la pa janm vini, m prèske gen 20 minit la, men lapli ap vide sou mwen. E pou m antre travay sa a, m ap antre anba lapli. Pa bliye abòne e al swiv mwen sou YouTube. Malgre YouTube ap ban m pwoblèm avèk chanèl mwen an, men m ap poste videyo pou nou paske m gen anpil videyo mwen edit, mwen poko ka poste yo akoz de tan. Nou konn tande tan, m pa gen tan ditou, ditou, ditou. Akoz de tan fè m pa ka poste videyo. Kounya bis lan resi ap vini aprè 30 minit ke m kanpe la ap tann. M pral pran bis lan pou m ale. Epi anba yon lapli ankò wi mes amours. Bon m mande l rete. M mande l rete. Kounya m pral moute bis. Mwen nan bis lan kounya. M pral ale. Sa e lapli an k ap tonbe la wi. Ou wè lapli? Èske nou wè lapli? Mwen rive kounya m pral desann bis la pou m ka al ale nan travay la. Lapli fè m kouri! Lapli fè m kouri mes amours. Bagay la pa dous non. M pa gen parapli. Lapli a fè m kouri. M pral fè ti kouri la ankò. Men kòman lapli a ye. M ale ok, m rive nan travay la m ale. Bye.